Sa k ap fèt? Non pa m se Williamson Saint-Cel. Jodi an m vin pale avèk ou konsènan pwosesis pou yon moun vin yon mentor. Paske pwosesis pou yon moun te konn vin yon mentor, se te ale online epi aplike, epi tann ke nou ba w rezilta. Jounen jodi an, pou w vin yon mentor, w ap gen pou devwa deplase vin nan biwo nou anndan Pòtoprens lan. Youn nan manm Wise yo ap gen chans pou ba w adrès biwo n nan konsa w ka rankontre n nan biwo a. Lè w vin nan biwo a, fè si ke w vin avèk yon pyès idantifikasyon w, yon pyès ki idantifye w. Li ka nenpòt pyès. N ap fè kopi pyès lan pou n ka kenbe l nan achiv nou. E aprè, gen yon fòmilè, yon fòm ke w ap ranpli. Nan fen fòmilè lan, ap gen yon espas kote pou w siyen, pou w mete siyati w. E aprè sa, gen 5 videyo, 5 a 6 videyo, w ap gen chans pou w gade, pou w konprann pwogram nan, pou w wè ki fason n eksplike pwogram nan, kisa ke n atann de ou. E aprè sa, w ap gen pou devwa rankontre ansanm avèk yon manm Rise anndan biwo a. Yon manm li ka direktè pwogram nan oubyen li ka nenpòt lòt fòmatè, moun ki ofisyèlman fòmatè nan Rise, k ap fè yon entèvyou ansanm avèk ou, k ap dire 5 a 10 minit, pou yo ka konnen pi byen ki fason ke n pral ede kominote bò lakay ou. Sa yo se etap yo. Epi aprè sa, 3 jou aprè, w ap resevwa yon apèl oubyen yon imèl nan men yon manm Rise, nan men ekip nou an ki sètifye w antanke yon mentor, si w seleksyone. Paske pou pwogram nan ka ale pi rapid, pi grandi pi plis, nan plis kominote, nou deside mete plis lòd. Konsa, nou ka konn mentor nou yo, nou ka konn zòn ke n ap travay yo, e n ka vin pi efikas sou tèren an. Mèsi anpil, m espere etap sa yo ka ede w pou konn ki fason w ka vin yon mentor. A la pwochèn, babay.